Sa k ap tonbe bòs la? Ah, nou la, ou konnen, bòs. Se vre, patnè? Ah, ou konnen. Ah, mwen renmen sa, wi, frè m. Lè w tande w poze w nan yon blòk, men nou trankil, frè m. Tout bagay anfòm, menm. Non, ou konnen, se vre. Yo, sa k pase w la, la, mò? Ak mesye. Mwen bouke wi, frè m. Sa w gen? N ap di mesye. E sa w gen? Mwen gon ti manje m ap manje lakay la kounya la. M gon matant mwen ki rele m, li di y ap vini. Kounya apre 2 minit, li rele m, li di m konsa avyon an pran pann avè anlè la. Anlè? E sa w fè? Ki pann li pran? Ki pann li pran? Pann kawotchou. Pann kawotchou, enben, e sa w fè w ap kouri? E sa m ap fè m ap kouri? Non, m ap tann li pou l ranje. Kounya ou konnen. Enben, ki mekanisyen w pral chache la? Mwen chache moun anba la. Mwen se mwen ke m te kòmanse kouri la, mwen nan lari a wi. Enben, mesye, m pa ka kanpe avè n, m ap ale. Enben, ok.